Tankou moun sa yo ki abite nan tèt mòn sa, èske moun sa yo byen nan tèt? Oubyen èske se yon lanp oubyen se yon pwojektè wi ki limen nan dèyè yo? Sinon, yon moun tèt dwat, m pa kwè se la yo ta pral chwazi al konstwi kay yo. Bon, kòm se Leta ki koz, se sa k fè ke moun kapab abite nenpòt kote, yo kapab konstwi nenpòt kote. Men, fòk moun nan konnen tou, si li abite la, nenpòt sa ki rive l, se sèl li menm li angaje, li p ap angaje pèsòn. Lè w gade pou wè moun nan al monte sou yon tèt mòn konsa, pou l al konstwi epi l rete ladan l, e gen menm gen timoun ki abite nan tèt mòn sa. Si pa malè kòmsi ta gen yon glisman tèren, kay sa yo la, y ap vide lage anba. Hein? Pa menm gen wout non pou moun nan ta pase pou l al lakay li. Pa wout. Bon, ki kote yo pase menm? E lè gen dlo pou y al nan dlo. Mezanmi wo! O, o, o! Non, non, non. Mwen menm, sof ke yo t ap ban m milyon pou m ta abite la.